Madam, mesye, bonswa. Se ribrik enfòmasyon ki rive sou nou, ribrik sou Jean Yves Info et la réalité. Donk, aswè a, nou vini pou nou pote yon ti enfòmasyon pou ou. Donk, nòmalman, nou konnen depi 2 tan, 1 an anviwon, depi ke lapolis te apreyande chèf gang notwa ki se Anel Joseph, e ke nou sonje lè arestasyon an te fèt fèt, donk gen anpil senatè ki te monte o kreno, ki te di donk yo pa gen dwa atake misye, yo pa gen dwa tiye misye, jis pou yo kapab dekouvri kilès ki te konn ap alimante Anel avèk zam e minisyon, pou ke li te konn ap fè tout zak malonèt ke li te konn ap fè yo. Donk, nòmalman, e sa nou pote pou ou jodi an, se ke Anel Joseph, nan moman sa la, li twouve l nan yon sitiyasyon ke aprè anviwon 1 an, li pa t janm pale. Men pou sa l ap wè devan l jodi an la, e ke li pale, li di ke, nòmalman, nan prizon kote l ye a, yo mete moun ki gen kowonaviris, yo mete moun ki genyen sida, ansanm, yo tout ansanm. Donk, pou kounye an la, li menm, li poko konnen, li kapab mouri paske nou konnen ke kowonaviris lan, li menm, li poko genyen egzakteman yon medikaman, yon vaksen ki bon pou li. Donk, bandi an fè konnen ke li nan yon sitiyasyon ke li pa ka menm li menm, li pa kapab detèmine si l malad a si l pa malad, paske li antoure de moun ki gen kowonaviris, e nou konnen règ lan se 1 mèt 50, e nòmalman anviwon pou moun yo, yon moun kapab rete pou pale avèk yon lòt moun, men si l esplike ke nan zòn kote l ye a, nan selil li ye a, gen plizyè lòt moun e gen moun ki kontamine, e nòmalman genyen 3 jiska 10 moun konn ap mouri pa jou. Donk, sa vin pèmèt ke li menm li trè siseptib pou l ta kapab pran kowonaviris. E nou konnen si l pran kowonaviris, ki sa k pral pase. Donk, an nou tande Anel Joseph nan kèk mo. Antouka, ban m di w, pa ban m reponn ou, epi gen maladi kowona aktyèlman nan prizon an, pa gen okenn sivi k fèt sou yo, moun yo ap mouri, pa gen okenn sivi k fèt sou yo. Aktyèlman menm, m pa menm konnen si se pa kowona m genyen, paske pa gen yon gwo medsen ki pou vin gade kisa m genyen menm aktyèlman. A, sante a pa nòmal menm. Depi lè m oblije malad depi lakay mwen jiska rive lopital jis m vin rive nan prizon an aktyèlman la. M pa gen okenn kontwòl otorite ni ki pou vin pale avè m, ni pou m pase devan jij, ni pou okenn moun vin tande m la aktyèlman jiskaprezan. M ap touse epi m santi m ap mal espire, konprann, m ap mal espire, se gòj mwen ap grate m, e pye an aktyèlman, pye an pa janm kòmsi vle kòmsi ban yon ti souf avèk doulè, oke. Pa gen okenn medsen. Pase yon fwa konsa, gen yon dispansè, yon fwa konsa ou ka wè yon medsen pase, se pa fasil pou wè l aktyèlman kote m ye a. M ap mal espire. Aktyèlman m pa kache di w. M pa kache di w. Ou wè prizon sa, se wè pou ta wè prizon sa kijan, nan ki eta l ye. Si m pran pou m rakonte w, m p ap gen bouch pou m pale. Kondisyon m ap viv, moun sou moun. Menm si moun nan gen viris sida, li gen viris kowona, ou pa konn, tout moun melanje. Sou yon selil ka oblije pran 10 moun, yo oblije nan fòse yo fè l pran menm 30 moun. Gen yon dispansè, se kay la, se non dispansè a lwen, pa gen okenn medikaman ladan l. Aktyèlman, devan m, devan m, gen de pafwa m konn oblije frape baryè a. Yo mennen m, yo mennen m dispansè, devan m pou m jan m wè moun, m fòme se poul, m di, si m ap, si y ap pote yon ti medikaman pou mwen, pito pote l nan selil, se tankou pa gen. Kote konsa m pa bezwen antre, kòmsi m vin santi m vin fistre, m vin pi malad ke jan m ye a. Ok, sa n ap di, èske Anel Joseph ap mouri san ke li pa pale, san ke li pa devwale sa l gen pou l devwale? Èske Anel Joseph tou, li devwale sa l te gen pou l devwale deja? Se otorite yo ki kenbe enfòmasyon yo nan men yo, paske si yo met enfòmasyon an deyò, kisa k ka rive ak kisa k p ap rive, donk n a kite kòmantè. Se te konsa sa te ye, se te konsa sa te ye, donk nou konnen ti ribrik enfòmasyon nou bay yo, nou pa bay yo anpil pou nou kapab pran san nou, pou nou gentan tande l e pou nou konprann e pou nou kite kòmantè nou. Pa bliye abòne avèk paj Jean Yves Info et la Réalité a, kòm nou di w li chak jou, n ap toujou gen yon ribrik enfòmasyon. Mèsi anpil, se te Jean Yves Info et la Réalité. Tchaw, e a demen pou yon lòt ribrik. Mèsi. E pa bliye pataje videyo a, epi kite kòmantè nou pou nou bay opinyon nou. Mèsi anpil.